Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen, pandan youn nan jwè KK yo sou wout la konsa, pandan misye ap mache, li kwaze ansanm avèk Panda ansanm avèk Foulmay. Ebyen, la pou la Foulmay di men youn nan yo. Ebyen, menm kote a, misye li menm ki pran presyon, misye vide bal sou nèg yo. Ebyen, Foulmay gentan al kache dèyè do Panda. Ebyen, lè jwè a fin lage kont bal li, li lage pye li, ebyen n ap gade kote Panda vire li pran Foulmay nan kòlèt kote l ap di misye, mwen te di w klèman pou te pran pwen an, mwen mennen w w al fè tenten ou pa pran l, ou te di pye w bon, kisa pye w itil ou jodi a? Ebyen misye di Panda mwen pa bezwen pwen an paske w ap toujou la kòm boukliye m. Ebyen Panda di misye pa gen tenten konsa sinon m p ap mache avè w ankò. Ebyen pandan nèg yo sou wout la konsa y ap mache, misye vin chanje avi l, chanje ide. Misye di Panda ann ale pou m al pran pwen an. Ebyen Panda di misye, kòman w te fè tenten dènye aprè 7 jou, kidonk ou pral fè 6 jou kache anndan lakay ou pa ka pran lari. Si w pran lari ebyen se ou k ap wè l dlo kò w ap benyen kò w. La n ap gade kote mesye Fantom 508 yo te kenbe Donaldo a. Kote yo di misye, lè n ap pale a Astrid pa ouvri dan w nan bagay konsa paske kòb pa pou ou pa kab ouvri kò w konsa, ou frekan anpil, ou soumoun anpil. Ebyen misye mande nèg yo si fanm sa se madanm yo. Ebyen se la nèg yo kòmanse vide kou sou misye. Ebyen kote nèg yo deside pou yo t al fin a misye, ebyen se konsa misye yo pral resevwa yon apèl enpòtan pou yo anpil. Ebyen nèg yo pral kite misye ale. Ebyen pandan misye prale konsa, ebyen jwenn Astrid. Kote Astrid di misye ou wè nan fè tenten w gad sa k manke rive w, kote ou manke viktim, tout sa se nan tèt cho ou. La n ap gade kote Prepre vin di FH ke bwa a mare bagay la rèd pou yo, ke yo fèk kare pral gen misyon pou yo fè. Ebyen, misye deside pou l voye FH ansanm a zonbi al ranpli yon misyon. Ebyen, FH kòmanse ap voye pye l di l pa annafè a zonbi. Ebyen, se konsa tou zonbi an di li pa annafè a nèg lach sa l pral fè misyon l pou kont li. Ebyen, bwa a mare la, men Prepre li menm li deside l di nèg yo y ap oblije fè misyon an ansanm paske se li menm ki kòmande pa gen tenten konsa sinon FH ap pase. Ebyen nou konnen depi FH tande mo pase a l ap oblije kalme li paske misye s on nèg ki pè mouri anpil. Ebyen antretan n ap gade kote Astrid te deside al dèyè lajan an ansanm avèk Donaldo. Ebyen, yo chita anpil ap tann lajan sa. Men se plan mesye Fantom 508 yo. Ebyen, vin rive yon lè Donaldo fon deplase. Ebyen, Astrid rete pou kont li konsa. Ebyen, se konsa n ap gade ti jwè sa debake sou Astrid. Kote li pwente sou Astrid, li di Astrid pa bouje. Kisa ki pral pase? Èske Astrid ap reyaji? Nou poko konnen. Èske misye li gen misyon pou l fè tèt Astrid? Sa ankò nou poko konnen. Èske se presyon l ap bay Astrid? Sa ankò se yon lòt kesyonman nou poko konnen. Men si nou ta renmen konnen kisa k pral pase ebyen se ret branche pou pwochèn epizòd la pou n pa rate li pou nou ka konnen kisa ki te pase. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.